Enfòmasyon, enfòmasyon, gwo nouvèl. Gen yon gwo avyon ki desann nan airport Toussaint Louverture jodi 15 dawou sa, jodi lendi 15 dawou sa. Ebyen, gwo avyon sa, li pote yon pakèt bagay ki fè ke anpil moun poko ka konnen. Men si w vle konnen sa k pral pase a, rale ti chèz ba w chita paske m pral ba w tout detay. Enfòmasyon sou Kaz Ble, enfòmasyon sou afè kidnapin e enfòmasyon sou afè enstalasyon UN ki vle enstale l ankò nan peyi Dayiti pou yo kapab pran kontwòl ensekirite peyi Dayiti. Rete chita, ret branche, m pral ba w tout detay de tout sa k ap pase. Avan m al pi lwen, ou pa gen plis bagay pou fè pandan w ap gade videyo sa a, ou wè se chanèl pa w la, ou wè se gason pa w la ki la ki vin pote enfòmasyon ba ou, ou gon sèl bagay pou fè, se touswit kouri ale abòne ak chanèl la, pataje l pou plis moun ka jwenn videyo sa a. E pa bliye ou menm tou, lè w fin peze subscribe la, peze ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou jwenn mesaj mwen lè m lage yon nouvèl videyo. M pral pale ansanm avèk ou pou m ale pi lwen pou m di w yon gwo, gwo, gwo tonton bout avyon debake ann Ayiti ki pote yon pakèt materyèl. Anndan avyon sa yo, nou jwenn pwè de 23 machin ki se bon machin, machin ki fèm, machin ki di, machin ki djanm. Men, nan machin sa yo, yo tout make UN. Sela vle di ke se son de aparèy e de founiti pou mesye Kaz Ble yo. Lè m pale w de Kaz Ble, ou deja konnen sa l ye deja. Kaz Ble, se sa yo rele MINUSTAH. Kaz Ble, se sa yo rele vòlè kabrit. Bèè! Moun sa yo konn abitye manje kabrit nou. Moun sa yo te okipe sitou zòn Nòdès lan. M pa ka bay manti, zòn Mòn Kas, MINUSTAH te la, yo pa t kite on ti peyizan gen kabrit menm. Yo devore, yo manje kabrit jan yo vle. Ebyen, kounyela, enfòmasyon tonbe ke yo menm yo pral retounen ann Ayiti touswit apre yon deklarasyon sekretè deta a te fin fè ke Ayiti pa ka kontinye konsa ankò, fòk yo jwenn yon fason pou yo dezèkòte e pou yo retire oubyen pou yo stape ensekirite a. Malgre pandan MINUSTAH kouri vin desann nan la, pandan MINUSTAH oubyen Kaz Ble kouri vin pote ensekirite, pandan se tan li poko o mache, paske nou poko konnen ki non nou pral bay minisyon sa yo e ki non nou pral bay petèt fòs sa ki fenk parèt la, paske pa bliye Kaz Ble se toujou MINUSTAH n rele yo, men yo gen dwa pa asepte non sa, paske yo di se yon lòt bagay, paske yo di sèt fwa si Ayiti pral kanpe sou pye. Men, sa m ta vle fè nou konprann, mwen remake se parapò Ti Magali kanpe an kwa, kanpe ap manyen manm bandi e se lè sa tou mwen remake yo ap fè tout bagay sa yo. Poukisa yo pa vin a minisyon sa yo pou yo ede polis nasyonal la, pou yo ranfòse materyèl polis yo genyen, malgre yo gentan di konsa ke yo asepte, le Canada deja asepte pou lage cha yo, pou lage machin blende yo nan peyi Dayiti, men poukisa yo pa fè l pou nou pito, yo ranfòse olye se yon lòt nasyon ki pou ta vini pou vin dirije oubyen vin ban nou sekirite. Pandansetan mwen wè Ti Magali ki se yon ti bagay tou kout, ki se yon ti bagay tou lèd, ki se yon ti bagay ki tou degize. Mwen wè li mete lapè. Se dènye jou anpil lapè Ti Magali fon ti stape sa yo rele kidnapin nan. Ti Magali fon ti stape e fon ti gran gran stape espesyalman baz 400 mawozo. Baz e li arive mete kontwòl sur des sispèk 5 segond. Lè m pale nou de sispèk lan, sela vle di ke de zantèn, moun ki ap antèn k ap di men kote gran nèg sa ye, men kote moun sa ye, men moun ki gen lajan, men moun ki gen lajan. So Ti Magali li menm, li arive stape se son de moun konsa. Men poukisa yo pa pran, yo pa ede nou pito ranfòse materyèl nou genyen. yo ranfòse polis nasyonal la avèk de materyèl olye se fòs Minustah pou vin manje kabrit nou yo ankò pou ta retounen. M pral rive pi lwen pou m al pale nou ankò de nouvèl yon lòt bò sou peyi ki vwazinaj nou an, peyi ki rele Sendomeng lan, Repiblik Dominikèn, dia. So peyi sa, jounen jodi a, aktyèlman m ap pale ansanm avèk ou an, nou konnen yo te gentan di sa ke plis pase de 78 mil moun ki deja enfekte nan maladi sida, ebyen, peyi sa aktyèlman la, li pa vle tande pale de Ayisyen. Ayisyen pa sipoze viv e sikile nan peyi sa. N ap gade yon videyo kote ke yo pran 4 kamyon, 4 kamyon chaje vagabon, oubyen chaje Ayisyen, oubyen chaje pwòp peyizan nou, paske gen de moun ki pa vagabon, paske yo di yo pran de moun nan de vye zak, se pa tout moun ki vagabon ladan yo, paske gen de moun tou, y ale, yo pran nan sa yo rele travay yo, pandan y ap travay, y ale, yo pran yo. Gen de moun, mezanmi, yo pran yo mal, se nan menm moman yo ta pral touche 3 dènye jou k rete yo, se nan moman sa a yo pran yo, yo pimpe yo nan machin nan, tankou s on kaj nou wè yo konn pote bèt lè yo pral pote, kòman m te ka di sa, kabrit oubyen cheval oubyen bèf lè y ap pral nan lòt peyi avè yo. Se konsa yo imilye Ayisyen parèy nou yo paske yo di Ayisyen gen plis Ayisyen ki enfekte nan 78 mil moun yo di ki gen sida nan peyi Repiblik Dominikèn nan. Peyi Sendomeng, sela ve di ke ou menm ki ap viv nan peyi Sendomeng, pa panse ke ou alabri e pa panse ke ou pi byen pase Ayisyen parèy ou yo, paske nan peyi Sendomeng pa gen respè oken kote, oken rout pou Ayisyen ankò, yo chwazi di y ap pimpe nou nan peyi nou. Gade yon peyi nou te fè prè de 25 an ap okipe sur le tan Bwaye, epi aktyèlman la nou poko menm 1 pousan nan evolisyon yo fè, nan jan yo ke yo menm yo repare, jan ke yo menm yo rekonstwi peyi yo, nou poko menm nan 1 pousan de sa. Sela ve di ke nou menm Ayisyen, nou imilye kilti nou twòp. M pa pral pale twòp de sela, paske nou genyen yon kilti mistik ginen, nou gen yon kilti, nou imilye l twòp. Yo ofri nou Jezi, yo ofri nou Jezi, yo ofri nou Jezi. M pap janm di yon moun pa sèvi, m pap janm di yon moun pa asepte Jezi, men sa yo ofri nou an, pou nou imilye kilti nou, m wè se plis mizè, mwen wè se plis danje, mwen wè se plis kidnapin, mwen wè se plis pwoblèm paske nou pa gen yon kilti ankò, nou pa kwè nan anyen. Peyi Dayiti, lè w ap gade Latibonit, pou tòn de diri yo di ki ka fit, ki ka bay tout Ayisyen manje, sèl Latibonit ka bay li. Tòn de diri Ayisyen kapab itilize pou manje, sèl Latibonit ka bay li. E nan peyi pa m nan Nòdès, lè w al ale Fò Libète, zòn sa a, nou konn fè diri tou. E lè n fè diri, nou pa fè ti diri piti, nou fè yon pakèt diri, paske nou gen yon zòn ki rele Rivyè anba Lagon, nou fè anpil diri ladan l, nou gen yon zòn ki rele Pyedò, nou fè anpil diri ladan l. Tout zòn sa yo, nou fè diri, Pòchalòt, nou fè diri, zòn Ferye, nou fè diri. Poukisa nou pa kapab omwen itilize pwòp tè pa nou pou nou bay tè, pou nou bay pèp nou manje olye de achte oubyen olye de chak lè, yo fè w konprann ke chak lè peyi sa, sitou Latibonit fè diri an, diri sa se li ki bon an, rapid vit, men se tou nòmal, si yo jwenn yon moun ki sipase, ki pi wo, vin ba yo plis lajan pou yo pran l mezanmi, se rapid vit y ap vann li. Yo gen yon kote espesyal yo fè diri a yo voye l ale. Se diri sa n ap achte isit la la, madan Gougous, se diri sa n ap achte isit la la ki bay tout non, e pandansetan kiyès k ap fè yo pi bon diri a, se Ayiti nou fè l, men nou paske nou fon diri, menm si nou gon ti angrè, men se piman tè, se pa yon bagay nou fòse fè, menm jan lè y ap fòse poul fè ze. Se pa yon bagay konsa nou ye nou menm, paske nou menm nou sètifye nou, tè nou an vrèman bon. E peyi Dayiti gen lòt richès ki vrèman a la wotè ke nou pa itilize. Pa bliye lontan nou te konn bon nan pit, nou te konn bon nan kafe. Mezanmi, m sonje savann, m sonje nan chan, nan chan, lè w prale Wanament, ou kòmanse depi Kafou Ferye pou ale jis anvan w rive Wanament, se yon chan k la, tout tè sa yo nèt se te pit ki te ladan l pou n fè kòd, te gen koton, nou te konn fè tout bagay sa yo. Mwen menm mwen chonje, m poko granmoun, men m te gentan viv enpe bagay. M poko gen laj ki laj, men m te gentan viv enpe bagay. M te gentan viv papa m k ap plante kafe, m te gentan viv papa m k ap plante kakawo. M gen yon pakèt pye kakawo ki te konn ap leve. M te gentan viv tout bagay sa yo. M te gentan viv anba lagon kote ki gen bèl tomat, bèl zonyon. M te gentan viv bagay sa yo. Mwen menm, m te konn plante diri. M te konn mare ranpòn nou avèk Emanyèl, Kowong, ti mesye yo, lè pou tande ou rete anwo fè oou! Ou rele lòt, lòt la reponn. Tout sa yo, m te konn viv tout bagay sa yo ann Ayiti. Menm lè ke mwen te rete Pòtoprens, men chak lè m toujou ale nan peyi an, m toujou ale andeyò pou m al rejwi, pou m al reviv, paske se la ou m pran plezi m, se la ou m alèz, se la ou m santi m byen. Mezanmi, an nou sispann rele blan, mande blan èd, an nou eseye ede tèt nou. Aktyèlman la, peyi Dayiti gen yon gwo avyon ki debake avèk yon pakèt materyèl. E yo fè konprann ke materyèl sa yo se pou mesye Kaz Ble yo. Se pa ranfòse yo vin ranfòse peyi pa nou an, e leta pa nou an, se materyèl pa yo ankò yo vin mete la pou yo vin manje kabrit, pou yo vin fè sa yo vle avèk peyi nou. Mezanmi, an nou rele, an nou rele, prefè ke yo ede nou. Yo ranfòse leta peyi nou, yo ranfòse, menm lè nou pa gen leta, men ranfòse polis nasyonal la, paske m konnen gen kèk grenn ki pa asepte bandi an vre, gen kèk grenn ki ap depatcha yo vre, menm si m konnen bon bandi an se nan leta a li ye, bon bandi an se nan pouvwa a li ye, men m konnen gen anpil nan, gen anpil polisye ki vrèman pa dakò pou bandi ap mache sou yo, pou bandi ap fè sa yo vle. Jounen jodi a nou kapab swiv. Kounye la, nou wè, lanmò 100 jou prèske fini, se nan kouri li ye, se nan sere li ye. Nou wè yo pran kòlèd, yo tiye, nèg yo pran kòlèd, yo ranplase yon lòt kòlèg ankò, rapid vit Ti Magali pata pata pata. Ti Magali met sa atè. E lè y ap tire misye, yo imilye l, tankou se yon vye chen, yon vye pòv, gade jan w wè a pa, epi l pa ka fè anyen. Pandansetan, li gentan ranplase tèt li kòm dezyèm chèf. On jèn ti gason, 19 an, pa menm gen laj menm. Ebyen jounen jodi a mezanmi, se nou k pou met tèt ansanm. Paske Ayiti ta vle pou yon bagay. Nou menm nou aletranje, nou anvi al nan peyi nou, nou pa ka ale. Lè nou gade nou ap gade nou wè nou ka mete bèl rad sou nou, ka mete yon bon grenn chemiz, yon bon bèl grenn mayo. Men kote n ap ret avè l se la.